Bonjou, mwen salye nou nan presye non de Jezi Kris. E mwen santi mwen an jwa pou mwen ka vin kote nou yon lòt fwa ankò, epi pote yon mesaj ki soti nan pawòl la. Tèks nou maten an se nan Matye chapit 14, n ap li vèsè 22 a 33. Li di konsa: Menm lè a, Jezi fòse disip yo anbake nan kannòt la pou yo pran devan. Pandan yo t ap prale lòt bò a, li menm li t ap voye foul moun yo ale. Lè l fin voye foul moun yo ale, li monte sou mòn nan pou kont li, pou li lapriyè. Lè aswè rive, se sèl li menm ki te la. Men kannòt la te deja nan mitan lanmè a. Lanm yo t ap malmennen li, paske van an te kontrè pou li. Vè katriyèm tranch nwit la, Jezi mache sou lanmè a, l al kote yo. Lè disip yo wè l ap mache sou lanmè a, yo te boulvèse, yo di: "Se yon lespri." Tèlman yo te pè, yo pran rele. Menm lè a, Jezi pale avèk yo, li di: "Pran kouraj, se mwen, pa pè." Men Pyè reponn li, li di: "Senyè, si se ou, kòmande m vin kote ou sou dlo a." Jezi di: "Vini." Pyè desann kannòt la, li mache sou dlo a al kote Jezi. Men, lè li wè fòs van an, li te pè. E, kòm li te kòmanse ap koule, li rele, li di: "Senyè, sove m." Menm lè a, Jezi lonje men l, li pran Pyè epi li di li: "Moun ti lafwa, poukisa ou te doute?" Yo monte nan kannòt la, epi van an sispann. Moun ki te nan kannòt la vin koube devan li, yo di: "Anverite, ou se Pitit Bondye." Ann nou priye. Chè Papa nou, nou di ou mèsi pou gras ou fè nou, jis ou te voye Pitit ou Jezi vin mouri sou lakwa pou nou. Nou di ou mèsi pou san li ki te koule, pou tout peche nou yo kapab padone. Nou di ou mèsi ke li te resisite twazyèm jou, konsa nou menm tou nou gen laviktwa sou lanfè, sou peche, sou lanmò. Men, nan moman sa, n ap viv sou tè sa. E tanzantan, adwat agoch, nou wè pwoblèm ki rive nan lavi nou. Mwen priye ke nan tèks nou jodi a, ke nou va jwenn ankourajman pou nou rete fidèl, menm nan mitan eprèv. Nan non Kris nou mande sa. Amèn. Bon, nou li yon tèks ki vin apre Jezi te bay foul moun, miltitid manje. Menm lè a li fin fè sa, li voye disip li yo nan yon kannòt pandan li menm li voye moun yo ale. Nan mitan tanpèt la, pandan lanm lanmè yo ap frape bato a, pandan yo te pè ke yo pral mouri, kannòt la ka chavire, Jezi vin kote disip li yo, e li di yo: "Pran kouraj." Jodi a, ou menm, nou menm, wi, tanzantan, nou nan tanpèt tou. E nou wè sikonstans lavi yo, yo pa favorab. Yo fè lavi difisil. Men menm jan Jezi te pale avèk disip li yo, Jezi vle di ou menm, nou menm ki nan Kris, li vle di nou, pran kouraj. Pran kouraj. Kouman nou menm, jodi a, nou menm ki nan Kris, paske tèks nou maten an, verite nou pral jwenn nan tèks nou maten an, se pou moun ki nan Kris, moun ki deja fèt yon lòt fwa. Kouman nou menm tou, nan moman difisil, nan moman eprèv, kouman nou kapab pran kouraj lè nou wè ke tanpèt lavi yo ap frape nou adwat agoch? Lè nou gen pwoblèm ekonomik, lè nou gen pwoblèm sante, lè nou gen pwoblèm menm pou manje. Gen kat verite nan tèks nou maten an, mwen ta vle nou wè pou menm nou menm, nan nenpòt ki sitiyasyon nou ye, nou ka pran kouraj. Apremye, ann nou li vèsè 22. Menm lè a, Jezi fòse disip yo anbake nan kannòt la pou yo pran devan. Vèsè 24, men kannòt la te deja nan mitan lanmè a, lanm yo t ap malmennen li paske van an te kontrè pou li. An premye, nou kapab pran kouraj, menm lè nou nan tanpèt. Paske menm jan avèk disip yo la, yo te egzakteman kote Jezi te vle yo. E gen yon tanpèt. Jezi menm te di yo pou monte kannòt la. Jezi menm ki te voye yo nan kannòt la pou ale lòt bò, e pandan yo prale lòt bò, tanpèt la te rive. Ou menm e mwen menm, nou mèt konnen ke menm lè n ap obeyi Bondye, menm lè n ap chache sèvi Bondye, enben wi, tanpèt kapab rive nou. Men nou kapab pran kouraj paske nou konnen nou egzakteman kote Bondye vle nou. Nou nan sant volonte li, e malgre sa, gen pwoblèm, gen tanpèt. Ann nou gade Jòb, pa egzanp. Jòb te yon moun ki te vrèman gen entegrite. Yon moun ki te vrèman, li t ap viv yon fason ki te fè Bondye plezi. Men malgre sa, nan yon sèl jou, li pèdi tout byen li yo, e menm 10 pitit li yo mouri. Yon sèl jou, wi. Li t ap fè tout sa ki bon, tout sa ki dwat, men tanpèt la te rive nan lavi li. E nou mèt konnen, wi, si mwen wè tanpèt sa rive, mwen konnen se pitit Bondye mwen ye. Non, mwen pa pafè, pa gen moun ki pafè, e li posib ke nou kapab gen kèk sitiyasyon difisil rive nou, paske se rekòlte n ap rekòlte sa nou te simen, sètadi, wi, nou te fè yon bagay nou pa t dwe fè, nou mande Bondye padon, li padone nou, men an menm tan, konsekans yo toujou la. Oubyen, petèt, se koreksyon Bondye ap korije nou poutèt yon bagay nan lavi nou. Men, nenpòt sa k ap rive nou, nou mèt konnen Women chapit 8, vèsè 28 di nou ke tout bagay travay ansanm pou byen moun ki renmen Bondye. Donk, kit se konsekans peche mwen, kit se koreksyon peche mwen, kit se m ap fè tout sa mwen dwe fè e se yon eprèv Bondye voye nan lavi mwen, nou mèt konnen ke nou ap pase nan eprèv grasa volonte Bondye. L ap sèvi avèk eprèv pou l pwòpte nou, pou fè nou pi sanble avèk Jezi Kris. E sa dwe pi gran anvi nan lavi nou, wi. Pi gran anvi ou menm e mwen menm nan lavi nou. Plis pase posesyon, plis pase popilarite, plis pase pouvwa, nenpòt bagay. Pi gran anvi nou dwe pou nou pi sanble avèk Jezi Kris. Donk, si Bondye bezwen sèvi avèk eprèv pou fè nou pi sanble avèk Jezi Kris, nou dwe di li mèsi. E nou pa dwe sezi lè n ap fè tout sa nou dwe fè, epi yon eprèv, yon tanpèt rive nou. Jezi te voye yo nan tanpèt la. Menm si se moun ou te konnen se zanmi, moun ou te konnen se yon frè nan Kris ki fè w yon mal. Ou pa dwe dekouraje pou sa. Gen yon pastè ki te di avèk legliz li, paske ou konnen nan legliz ka gen moun ki pa konvèti vrèman. E kapab gen kwayan ki mache dapre lachè, yo chanèl. Konsa pastè sa a te pale avèk legliz li, li di, bon, ou mèt pale mwen mal, ou mèt kritike m, ou mèt chache pou fè lòt moun vire kont mwen. Ou mèt fè yon pakèt bagay kont mwen, men gen yon bagay ou pa ka fè mwen, ou pa ka fè m pa renmen ou. Ala bèl sa bèl, wi. Menm egzanp sa Jezi te ban nou lè li te sou lakwa, li te priye pou Bondye padone moun ki t ap menm kloure li sou lakwa. Donk, kèlkeswa sa k ap rive nou, tanpèt ki rive, kèlkeswa kote li soti, Si nou pou Bondye, nou konnen se pou byen nou li ye. Dezyèm rezon nou ka pran kouraj, nou wè nan vèsè 25, vè katriyèm tranch nwit la, sa se tankou 3 zè a 6 zè di maten, Jezi mache sou lanmè a, l al kote yo. Lè disip yo wè l ap mache sou lanmè a, yo te boulvèse, yo di, "Se yon lespri!" Tèlman yo te pè. Yo pran rele. Menm lè a, Jezi pale avèk yo, li di, "Pran kouraj, se mwen, pa pè." Wi, nou kapab pran kouraj nan mitan tanpèt paske nou konnen ke tout sa ki rive nou se pou byen nou, menm jan Jezi te voye disip yo nan kannòt la, nan tanpèt la. E dezyèm, nou kapab pran kouraj paske menm nan tanpèt la, Jezi li vin kote nou, li avèk nou. Li avèk nou. Gen yon tèks nan Ansyen Testaman mwen renmen anpil, kote wa Siri a t ap chache pou arete pwofèt Elize. E konsa li mande avèk sòlda li yo, chache konnen kote Elize sa a ye pou m voye pran li. Yo vin di li, Elize te lavil Dotan. Li voye yon gwo lame ak anpil chwal ak cha lagè dèyè l. Yo rive Dotan, solèy kouche, yo sènen lavil la. Nan demen maten, domestik pwofèt la leve byen bonè, li soti. Li wè te gen yon gwo lame ki te sènen tout lavil la ak anpil chwal ak anpil cha lagè. Lamenm l al di Elize, Mèt, mèt, malè sou nou! Kisa nou pral fè la a? Elize reponn li, Ou pa bezwen pè. Nou gen plis moun avèk nou pase yo. Lèfini, Elize lapriyè Senyè a, li di, Senyè, tanpri, louvri je l pou l wè. Senyè a louvri je domestik la, domestik la wè tout mòn la te kouvri ak flanm dife an fòm kavalye ak cha lagè bò kote Elize. Lè Elize di moun ki avèk nou plis pase yo menm, enben domestik la, li te panse, bon, mwen sot wè on lame ki sènen tout vil la, yo anpil. E se ou menm e mwen menm nou de. Kouman nou plis? Men Elize te deja konnen ke Bondye te gen lame pa l. E domestik la pa t ka wè yo. Epi nou mèt konnen tou ke menm nan mitan tanpèt, sa yo ki avèk nou plis pase sa yo ki avèk yo. Mwen sonje plizyè fwa lè m te rete nan Riyèl Ivon, nan Gonayiv. Lè te gen pwoblèm nan peyi a, menm gen de lè nou tande zam k ap tire, chak swa lè m desann pou fèmen baryè, m te toujou fè tèt mwen sonje ke sa yo ki avè m, avèk fanmi mwen, yo plis pase sa yo ki avèk moun ki vle fè nou mal. E nou mèt konnen ke nan mitan tanpèt, Jezi li avèk nou. Nou pa bezwen pè, jan li di yo la, pa pè. Se mwen menm. Se mwen menm. Wi, nan lemonn, Jezi di nou va gen tribilasyon. Men li menm ban nou lapè li, paske li gentan pote laviktwa sou lemonn. Donk, Jezi te avèk yo nan tanpèt la. Nou mèt pran kouraj jodi a. Yon twazyèm rezon, vèsè 28. Pyè reponn li, li di, Senyè, si se ou menm, kòmande m vin kote ou sou dlo a. Jezi di, vini. Pyè desann kannòt la, li mache sou dlo a akote Jezi. Bèl bagay, wi. Ou konnen Pyè, frè li Andre, Jak, Jan, disip yo nan kannòt sa, wi. Yo se disip Jezi. E kat sa yo, e petèt lòt nou pa konnen, men kat sa yo se pechè pwason yo ye. Yo viv tout lavi yo bò lanmè Galile. Yo konnen dlo. E gen yon bagay yo pa konnen, yo pa konn wè moun mache sou dlo, non. Poutan, Jezi ap mache sou dlo. Lè Pyè wè sa, li sezi. E li mande Jezi si se ou menm, kite m vin kote ou pou mache sou dlo a tou. Lè sa, Jezi di, vini. Pyè kòmanse mache sou dlo a. Nou ka pran kouraj nan mitan tanpèt la, paske koute, Jezi pi gran pase tanpèt la, wi. Li pi gran pase tanpèt la. Li pa sèlman avèk nou nan tanpèt la, men li pi gran pase tanpèt la. Jezi ap mache sou dlo a, e dapre otorite Kris, Pyè ap mache sou dlo a tou. Bondye n ap sèvi a, se yon Bondye ki pi gran pase tout bagay. Gade sa li te fè pou Moyiz avèk pèp Izrayèl bò lanmè Wouj la. Li ouvri dlo a, yo janbe sou tè sèk, e li detwi lame Farawon ladan l. Gade David devan Golyat, kòman li te lage li atè. Kòman Bondye te delivre li nan twa jèn Ebre yo nan fou a, avèk Danyèl nan fòs lyon yo. Bondye pi fò ke tout tanpèt ki ka rive nou. Bon, petèt nou pa dwe priye Bondye pou di, Bondye, gade kòman pwoblèm mwen yo gran. Pito nou pale pwoblèm yo pou di, gade pwoblèm yo, kòman Bondye mwen gran. Paske li pi gran pase tanpèt yo. Si nou nan tanpèt, si nou nan pwoblèm, wi, se la Bondye pèmèt nou rive pou byen nou. Wi, Jezi avèk nou nan tanpèt la, e li pi gran pase tanpèt la. E yon dènye verite ki pou ankouraje nou, vèsè 30. Men lè Pyè wè fòs van an, li te pè, kòm li te kòmanse ap koule. Li rele, li di, Senyè, sove m! Menm lè a, Jezi lonje men l, li pran Pyè, epi li di li, Moun ti lafwa, poukisa ou te doute? Yo monte nan kannòt la, epi van an sispann. Enben, Pyè, l ap mache sou dlo a. E jan mwen sot di ou, se yon bagay li pa janm wè. Li pa janm wè yon lòt moun mache sou dlo a, e li menm tou non plis li pa janm mache sou dlo a. Men kounye a l ap mache sou dlo a, li pral kote Jezi. Men gen yon pwoblèm. Li kòmanse retire je li sou Kris, li kòmanse gade adwat, agoch. Li wè lam lanmè yo, li wè tanpèt la. Kisa li fè? Li kòmanse koule. E se menm jan avèk nou menm jodi a, wi. Lè nou nan tanpèt, depi nou gen je nou fikse sou Jezi, n ap mache sou tanpèt la. Tanpèt la pa ka fè nou anyen. Men si nou retire je nou sou Jezi, e nou kòmanse gade lam lanmè yo, pwoblèm yo, difikilte, sitiyasyon ki pa, dapre nou menm, ki pa favorab. Nou kòmanse gade tout sikonstans sa yo. Nou pa fikse je nou sou Kris, n ap kòmanse koule tou. E sa rive nou, wi. Li rive mwen. Gen de lè, mwen nan yon sitiyasyon ki difisil, toutan mwen gen je mwen fikse sou Kris, pa gen pwoblèm. Wi, pwoblèm mèt gran, men toutan je mwen fikse sou Kris. Men si mwen retire je mwen sou Kris, mwen kòmanse gade pwoblèm, mwen kòmanse gade difikilte. Lè sa, mwen kòmanse gen dout, mwen kòmanse pè, mwen kòmanse koule. Ou menm tou, ou konnen se vre. Lè sa, sa nou fè? Nou rele Jezi. Ah, gras Jezi pa janm fini, non. Mizerikòd li. E konsa, menm lè Pyè rele Jezi, li te lonje men li. Li te leve Pyè. Yo te tounen nan kannòt la. Jezi fè ou menm konsa tou, wi. Li fè mwen menm konsa tou. Men li ta pi bon pou nou toujou gen je nou fikse sou Kris. Wi, katriyèm verite ki pou ankouraje nou jodi a, pou nou pran kouraj, se, wi, Jezi te delivre yo e li delivre nou nan tanpèt la tou. Li delivre nou jan li vle, lè li vle. Ou menm e mwen menm, nou konn lè nou vle Bondye delivre. Nou konnen jan nou vle Bondye delivre nou. Men se pa konsa, non. Se pou nou kite li delivre nou jan li vle, lè li vle. E toutan nou toujou nan tanpèt la, pou nou chache konnen sa l ap chache ansenye nou, pou nou ka pi sanble avèk Jezi Kris. Jezi te monte nan kannòt la avèk Pyè, epi van sispann. Wè, Jezi, l ap fè tout eprèv yo sispann nan la. L ap fè tout afliksyon, tout tribilasyon, tout tanpèt yo, l ap fè yo sispann yon lè kanmenm. Menm si se lanmò. Menm si pwoblèm sa m ap gen jiska lanmò, enben kanmenm pou moun ki nan Kris, lanmò se delivrans. E lè sa, p ap janm gen tanpèt ankò. Gras a Bondye. Donk, lè ou wè tanpèt yo, lè ou wè pwoblèm, lè ou wè difikilte adwat agoch, lè ou kòmanse pèdi lespwa, lè ou gen ti lafwa jan Pyè, lè ou kòmanse pè, koute pawòl Jezi. Pran kouraj! Mwen konnen kote ou ye, mwen menm menm pèmèt sa rive ou. E mwen menm tou, mwen la avèk ou. Mwen pi gran pase tanpèt la, e kanmenm, yon jou, m ap delivre ou nan tanpèt la. Pran kouraj. Lè nou wè, pou konkli vèsè 33, li di moun ki te nan kannòt la vin koube devan li. Yo di, an verite, ou se Pitit Bondye. Ou wè sa k rive? Poutèt yo te pase nan tanpèt la, yo wè Jezi avèk yo, yo wè li pi gran ke tanpèt la, yo wè li delivre yo nan tanpèt la. Sa yo fè? Yo koube devan li e yo adore li. E sa dwe repons pa nou tou. Lè nou nan difikilte, lè nou nan pwoblèm, enben, ki devwa nou? Koube devan Bondye. Rekonèt se li menm ki mèt tout kreyasyon. Si nou pa t konn pase nan tanpèt yo, nou pa ta konnen grandè e pisans mèt lanmè a. Si nou pa t janm gen pwoblèm, nou pa ta konnen fòs Bondye pou delivre nou nan pwoblèm. Donk, pandan li menm, Jezi Kris, ap mennen nou menm antre anndan tanpèt, l ap mennen nou pase nan tanpèt, l ap mennen nou soti nan tanpèt, annou aprann pou adore li. Annou aprann menm pou di li mèsi pou tanpèt yo. Mèsi pou prezans li. Mèsi pou direksyon l ap ba nou. Mèsi ke li pi gran. E kanmenm, yon jou, l ap delivre nou. Ke lapè Bondye avèk nou.